Depi 18, m te kite peyi a. M te pase soti Okap Ayisyen, m te travèse Miami pou m te pran Qatar Airways pou m t ale nan peyi Qatar, pou m te tranzite e pou m t al tonbe nan peyi Nijerya. Lè m monte avyon Qatar Airways lan, yo fin tcheke pou mwen, apre yo fè m desann. Sa se yon premye kou. Men m al pran lòt vòl, m pran plizyè tranzit pou m rive nan peyi Nijerya. E delegasyon m nan te gen plizyè moun, yo bloke pifò nan yo nan wout. Men, m pase 5 jou nan peyi Nijerya. E gon zòn ki enpòtan m t al vizite nan peyi Nijerya, se eta ki rele Enugu an. Se Ibo sèlman ki la. Lè m ap tounen soti nan peyi Nijerya, m te pran Qatar Airways. M tonbe nan peyi Qatar e de Qatar, m tonbe Miami. Lè m kanpe nan liy, m pral tcheke paspò m, paske m pral tranzite pou m rantre Okap Ayisyen nan Spirit. E malerezman, e pandan m nan liy nan, m wè gen 2 ajan ki vin chèche m. E rive m rive, yo tonbe kòmanse poze m kesyon. Pandan y ap poze m kesyon, yo di si pa gen lòt moun nan delegasyon an. E m di m pa konnen si yo pran menm wout avè m, men m konnen gen 2 moun ki nan avyon lan, yo t al chèche yo vin rejwenn mwen. E de la etan, e entèwogatwa yo, yo chita sou 2 kesyon. Kisa m t ap di avèk Maduro novanm 2021? Kesyon sa a pran apeprè 3 zè de tan, oubyen plis menm. Sèlman kesyon sa a. M pa t rankontre avèk Maduro novanm 2021. Dezyèm kesyon, avan nou pran dezyèm kesyon an, yo al avè m nan yon chanm fwad. Kounye a la, yo di m, premyè kesyon pa te twò enteresan, se kesyon sa yo ki enteresan, kisa m t al fè ann Afrik? Dezyèmman, ak ki moun m te pale? Twazyèmman, kisa m te di avèk yo? Se sa ki kreye pwoblèm nan. M pa t vle di kisa m te di, kisa m t al fè, paske m te di Ameriken yo, yo konnen pase m. M pa fè anyen an kachèt, se sou tab nou fè bagay yo. Se pa anba tab nou fè bagay yo. Malerezman, jan m te di yo a, fò Ayiti pale avèk tout moun nan mond lan jodi a.